nou menm ankò ki retounen back pou yon ti tèt videyo. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Nou se DMG Haitian Family. Kòm nou konnen deja, mwen se Luderna e m gen avèk mwen Jenny. Voilà. Bon, nou pote yon ti sijè pou nou. Nou konnen ti sijè sa. Très intéressant. Li fwa, se yon sijè k ap fè aktyalite. Pa yon sijè non, yon bagay k ap fè aktyalite dans le monde. Donk, nou t ap panse de sa, nou di kisa nou panse si nou fè yon ti videyo de sa. Pou nou, avan nou kòmanse, m pral di sa m panse, li pral di sa l panse. M pa kont de sa w ap fè a, m pa kont de sa w panse tou. M espere tou ke ou pa kont de sa nou panse, paske chak moun gen dwa pou yo panse sa yo vle. Donk, e tou n ap di w ke nou pa kont de ou menm ki fè l lan. Nou pa di w pa fè l. Men, si w fin gade videyo sa, ou pran yon ti konsyans. Si sa ka ede w. N ap kontan. Bon, sijè an se, non, m ap kite w di. Ayayay. M ap kite w di tit la. Sijè a se, mesye dam, sijè a se, ou menm jèn fi tankou nou, èske se nòmal, èske se posib, èske ou twouve se yon fè ki nòmal pou genyen plizyè menaj? An menm tan. Bon, n ap pale de yon jèn de... Ann kòmanse nan 15 an. Wè, 15, 16, 17, 18, 19, 20 et plus. Et plus, wi. Ki genyen 2 menaj an menm tan. Excuse-moi. Yon timoun de 15 ans, de 16 ans, Se sûr ke timoun sa a paran l. 2 menaj an menm tan. Ou gen paran. M sûr ke ou gen paran. Poukisa ou chwazi fè sa? Yonn lekòl kolèj, yonn lekòl kay mè, yonn lekòl lise, yonn lekòl whatever kote a. Ou gen yonn chak kote sa yo. Oubyen yonn nan katye sa, yonn nan katye sa, yonn nan katye sa. Poukisa w ap fè sa? Poukisa w ap fè sa? Non, pa ri paske y ap panse se blag w ap fè. Nou p ap fè blag. Bagay sa, olye pou n ta, olye pou n ta serye, men fò n ri, nou pa gen le chwa, paske. Ok, nou p ap fè blag. Men nou jis vin eseye fè yon ti pale ansanm avè w pou nou di, pou nou di w ke Si yon moun de 25 ans, 27, 28, 29, 30 ans fè sa, omwen m ap di ok, m pa genyen pwoblèm, paske m ap di moun sa omwen li gen yon pitit, papa timoun nan pa okipe l, li ansanm avèk sa, li ansanm avèk sa, omwen sa petèt li ka ap defann yon enterè. Ou menm tou petèt ou ka ap defann yon enterè, sa ba w manje, sa pou kòb pèmanant lan, sa pou kòb telefòn nan, pou met pap padap, pou met sesi, pou met sela. Paske nou p ap jije, nou p ap jije moun sa yo, paske m panse chak grenn moun ki fè l gen yon rezon pou sa. E se sa k fè nou p ap jije, n ap jis pote yon konsèy. E nou pa konn sikonstans, ou konn, nou konnen sikonstans lavi a, chak peyi pa devlope menm jan. Sa vle di ke ou ka, moun nan ap bat, chak moun ap bat dlo pou l fè bè. Sa vle di mwen menm m pa konn kijan w ap fè l, men chak moun ap eseye defann tèt yo, ap eseye kòm jere kijan yo kapab arive nan lavi a. Sa vle di nou p ap jije moun, se vrèman pa sa nou vin fè la, nou jis ap pote yon ti konsèy e si sa mache, li ta, n ap byen kontan ke sa mache pou ou, si w jwenn yon bagay ladan l, sa ap fè nou byen plezi. Ya. Donk, wi, pou nou di ke ou genyen 15 16 an, manman w la, menm si papa w te ka pa la, m konnen manman l ap fè tout sa k posib pou pitit li manje. Kisa w pral fè avèk 2 menaj an menm tan? Sitou, gen moun k ap pran granmoun, ti jèn sa, ti jèn sa yo k ap pran granmoun. Poukisa w pran? Paske l gen lajan. Madan papa. Madan papa. Poukisa nou pran? Paske l gen lajan. Hein? E pou sa nou pran? Men moun sa, nèg sa nou pran la pral abize de nou. Kòman l pral abize de nou? Pa bliye, moun nan pral ba w lajan e tou, li p ap janm. Li p ap vle fè yon bagay serye ansanm avè w. Li gen madanm. Li jis ap pase de twa jou ansanm avè w. Vwala. De twa moman ansanm avè w. Ou se yon jèn, ou plen valè, ou lekòl. Granmoun ou mete w lekòl, li travay dur pou ou pou l mete w lekòl. Poukisa w oblije ap fè sa, w ap desann tèt ou anba yon ti granmoun? Tandiske gen jèn parèy ou. Wi, ti granmoun nan genyen lajan. Wi, ti granmoun nan ap fè de bagay pou ou ke jèn parèy ou an p ap fè. Men, ou ka konstwi de bagay ansanm avèk jèn ki ansanm avè w la. N ap konstwi e n ap grandi ansanm. Ansanm avèk ti granmoun nan, chak jou l ap ba w 100 dola ameriken, l ap ba w m pa konnen whatever kòb lan l ap ba w la, aprè de twa jou li pwale, li pwal jwenn madanm li. Li p ap ret avè w. Oubyen li pwale, li pwal jwenn yon lòt ti, madanm li la! Men li pwal dèyè yon lòt ti jèn, paske li fini ansanm avè w. Ou pa genyen anyen ankò. E kiyès sa k ap, sa ap ret grave, kiyès l ap ret grave? Granmoun nan non, l pa gen anyen pou l fout, ou konprann? Se ou menm. Li p ap janm grave. Se ou menm, paske pa bliye se grandi w ap grandi. Granmoun nan li menm li fin rive. Ou menm se grandi w ap grandi, ou gon etap w ap nan lavi w ap grandi la. Tout mak sa yo ou pral grandi ansanm avèk yo, se sou do w kòm ou pral di, ah m regrèt le passé, si m te konnen m pa t fè si, m pa t fè sa. Men si m te konnen toujou dèyè, sa vle di ke se kounya, pandan w gen ti tan sa, se kounya pou prepare demen w, se pa demen pou prepare demen. Pou ka gen tan se ranje kabann ou, kòman yo konn di bagay sa ankò? Avan w kouche pou ranje kabann ou? Ya, ya. Yon bagay konsa. Wi, ranje kabann ou. Wi. Nou pa konn ti bagay pwovèb yo. Yo lwen de nou. Wi, se sa. Donk, epi tou, ou konnen ou pral san valè devan granmoun sa, granmoun nan kanpe devan machin li, yon lòt jou li fin kite w, woy, gade Asefi k ap pase, m te konnen w wi Asefi, m konnen w, m se. Pi mal la, pou w wè granmoun sa ankò k ap pase ki wè w atè a, kiyès ki devan machin li? Madanm li. A m la madanm li! Poukisa l pa avè w? Paske se yon pastan w ye. Yon pastan! Men poukisa ke ou oblije mete w nan mòd pastan? Se sa. M kwè ke ou vrèman pa ta renmen jan pou yon dezyèm plas oubyen pou ansanm avèk yon moun li jis ap itilize w. M vrèman kwè ou pa ta renmen sa. Men granmoun sa w avè l la, m vle w met nan tèt ou ke li genyen madanm. Li p ap rete avè w. Li gen pitit. Li p ap rete avè w. Li vin jis pase de twa moman ansanm avè w paske gen seri de jan de bagay limena, de bagay de demwazèl, m pa sonje jan yo di bagay la, w ap fè ansanm avèk granmoun nan ke madanm nan, li deja s on ti granmoun, li p ap fè l pou li, l al chèche l nan men w paske ou s on ti jèn deyò. Vwala, wi, se byen sa. Donk, timoun eseye panse sa. Pi mal la, imajine w ap kouche a sa, bon, e lè w rive nan may kouche, w ap kouche a sa, w ap kouche a si, w ap kouche a dat, w ap kouche a Pyè, Jan, Jak. Gen maladi, ey! Gen maladi! Gen enfeksyon. Èske moun nan pral di w konsa l fè yon maladi? Non, moun nan fin granmoun, li fin rive. Ou panse m pral di l, Menm si ou pral di li pwoteje tèt li, li ka chire, li ka pete. Epi ou tonbe ansent, sa k ap pase? L ap di w jete l. Ti granmoun nan, se swa l di w jete l. Si l pa vle w jete l, l ap toujou kontinye ba w ti kòb yo l konn ap ba w la pou okipe pitit la, men li p ap janm kite madanm ou. Li p ap janm kite madanm li pou l vin okipe pitit pa w la. L ap toujou ba w ti kòb oubyen li pral fè w jete l. E gen risk nan sa, w ap menm tiye tèt ou. Tandiske manman w la, li chita, l ap ba w manje chak jou. Tandiske ou menm w ale, w al leve gwo jenn granmoun nan lari a. Poukisa? Poukisa? Donk, jan m di w la. Defwa, se pa jèn, jèn yo tou. Gen konsèy pou jèn yo, gen konsèy pou granmoun yo tou. Nou menm granmoun yo tou, e nou menm tou k ap pral pale avèk ti jèn sa yo. Ti jèn sa yo, fò avan ke ou antre nan yon bagay konsa, si tèt ou fèb, avan ke pou antre nan yon bagay konsa, poze tèt ou kesyon, fò di konsa, men ok, w ap kite madanm ou pou mwen? Si w ap kite l pou mwen, ann y va! Men si w p ap kite l, sa m pral fè avè w? Li p ap reponn ou non, l ap di w, ah cheri, se madanm mwen ye, se sesi, se sela. Dezyèm madanm. Li ka pa menm di w premye madanm. L ap di w premye madanm. Oh oh! Li pa egare, l ap di w se premye madanm li. Anmwey, epi l pral fè plan pou w la. L ap di w m gen plan pou ou, m gen sesi, m gen sela, epi fè w kwè anyen. Anyen ki serye. Kwè. Mwen sa m ap di w, ou lekòl, avni w devan w, wi ti granmoun nan ap ba w kòb, wi lè w genyen kòb nan men w, ou bèl, ou fè kò w bèl, wi sa bon. Men jis panse de avni w, jis panse de lè ou gen yon pitit, ou pral di kèt mesye, sa m konn fè, sa m konn ap fè lè m te jèn, ou pral regrèt. Pandan w ap di sa la, sa monte nan tèt mwen tou, paske jan w di konsa, ou lè w pral gen pitit, ou pral regrèt, pa bliye ke granmoun sa, ou pral kouche ansanm avè l la, l ap fin di w jete timoun sa. On premyè fwa, jete, dezyèm fwa, jete, twazyèm fwa, jete. Hey, lè w pral fonde fwaye w la, ou bezwen yon timoun ou pa ka jwenn li, kote ou pral jwenn li? E granmoun sa, ou pral rele l pou di l, kot timoun. Se sa, timoun, jis eseye panse. Jan sa bèl, lè ou gen mennaj ou. Ou soti ba ansanm avè l. Pou monte wo avè l. Jan sa bèl. Lè ou gen yon sèl ti grenn mennaj ou, w ap fè de, twazan, katran ansanm avè l. Kòmsi de ane an ane, l ap monte, kòmsi n ap gen plis tan ansanm. N ap konstwi de bagay ansanm. Len ap vin konn lòt plis. Waw. Epi n ap pale de jan nou ta renmen avni nou ye. Granmoun nan pa pral fè sa pou ou, cheri. Pa gen avni. Anplis tou, gen nan yo ki ka pa avèk granmoun, men ki ka avèk de jèn an menm tan. Sa l pral itil ou? Poukisa? Èske se paske lòt la pa fè yon bagay? Èske se paske sa, ou jwenn sa nan sa, pandan ke ou pa jwenn sa nan sa? Jis eseye. Men pa bliye, nul n'est parfait. Sa vle di ou pap janm ka twouve tout sa w gen bezwen nan yon moun. Se ou k pou konstwi l. Si ke l pa ka konstwi w, eseye, eseye, moun nan pa bon pou ou. Just bay vag, met tèt ou an plas, avanse, reflechi, aprè sa fè yon chwa, oubyen fè yon chwa ant yo tou lè 2 la pou konnen kiyès ki pi avantaj ou, paske 2 se kòm, ça marche pas, ou konprann? Sa lòt la genyen an se sur ke lòt moun nan ap genyen l tou. E si li pa genyen l ou ka fè l genyen l. Se sa. Donk timoun eseye panse a lavi nou. Zanmi an kap baw konsèy di ou gen ou toujou ou pi poze nan baz lan, lòt yo genyen de 3 nèg ou menm ou genyen yon sèl lan, pokipel. Ou menm, jis eseye di ok m genyenl menm si sa m mèt kitem konsa m mèt kitem konsa. Paske grenn non genyen an, Se sur ke depi komsi tout bagay mache, nap rete ansanm, nap monte, nap monte, nap monte. Lòt yo, imajine w, tout de twa, dayè yonn pap serye, tout de twa, kòm ou konn tande ap gen mennaj prefere. Sonje Angel. Ap gen yon mennaj prefere kanmenm. Donk, men mennaj prefere, ou konn yo di yon bagay tou manti pa fon. Yon jou mennaj prefere ap konnen kisa w tap mennen, lap konnen ke konbyen moun ou te genyen pandan ke ou te ansanm avèl la, e mennaj prefere ap kite w. E lè sa, ou pral kriye, ou pral rele, ou pral nan plenyen. Ou pral nan depresyon. M pa rele sa ou peine d'amour la. Paske ou te gen plizyè an menm tan. Kounye a w vin pèdi ni sak ni krab. M pèdi ni sak ni krab. E se sa k fè fòk nou reflechi, medam, reflechi avan nou aji. Paske m konnen tèt nou la, franchman. E zye nou, nou gen zye anpil, men fò kite zye a la fè brenn nou mache. Menm si ou gen 2, 3, 4 an ansanm avèk Pierre, avèk Jacques, nou poko janm ka konstwi anyen. Priye. Pèsevere. Priye. Pasyans ap mennen tout bagay. Tout bagay. M te gen yon bagay m te pral di ankò wi. Li chape m. Epi tou, paran ki pral di w tou, e l ap bat ou pou Pyè, pou Jak, sesi sela, paske Pyè rete nan katye a, se dlo Pyè t ap vann, sesi sela. Al renmen ansanm avèk Jak pito paske l genyen machin. Pou ou li p ap bon. Paske paran w, wi, m konn li pap vle wè anpil e vye bagay pou ou paske se manman w li ye, se paran w li ye. Men anpil de paran ayisyen, yo renmen pouse timoun yo nan jan avèk moun gwo tèt, gwo sesi, gwo sela, paske lòt la ap vann dlo a, li pa bon, men se ou menm ki pral wè l. Se sa, pa kite zye w pale pou ou, kite kè w pale, paske zye a, wap toujou la, wap wè, wap wè, wap wè, men lè kè a pale a, se sensè, ou konprann? Ou gen yon timoun, li pral di w, manmi, m ta renmen w eksplike m yon bagay, konbyen mennaj ou te pase, konbyen sesi, konbyen sela. M pa di w pandan ou ansanm avèk Pierre lan l ap fè w pase mizè, l ap fè w sesi, l ap fè w sela pou w pa kite avè l, pou w pral di ou pral pase plizyè nèg non. Men m di w ke lè yon moun, pitit ou, li pral di w pou l pou w ap eksplike l jan w te ye lè w te jèn, konbyen mennaj ou te genyen, sesi sela. Kisa w pral di timoun sa? Se sur ap gen yon istwa kache. Ou p ap di l tout bagay. Ou p ap di l 1, ou p ap di l 2, ou p ap di l 3, ou p ap di l 4 la, senkyèm nan. Cheri, m te pase 2 mennaj, pitit mwen. Men, se sa, paske ou gentan wè ke depi, menm ou menm ou p ap ka pale de sa. Poukisa ou p ap ka pale de sa? Paske sa pa bon. Paske ou wont. Se sa, men poukisa ke avan ou pa, avan ke ou mete w nan sitiyasyon sa, evite l. Just evite l. Di n ap di w sa, nou pa pafè. Wi, nou ka pa genyen 2 mennaj an menm tan. Wi, nou ka pa chwazi fè sa. Wi, nou ka pa chwazi ansanm avèk yon ti granmoun pou yo ap rele nou madan papa. Ki, kòmsi, pafwa m ap di èske m pa jèn? Paske gen seri de bagay m ap tande, madan papa, ti mamoun, ti bagay sa yo. Poukisa w vle nan kad sa yo? Èske se paske w vle alamòd ou vle y ap di w bagay sa yo? Poukisa? Yo, gade vide. Mwen m ap bliye si se yon videyo m ap fè, m ap panse se ansanm avèk yon moun m ap pale, m ap eksite. Paske timoun, bagay sa yo pa bon. Yo pa bon. Epi si yo te met, si yo ta mete nou chwazi ant moun, ant 2 moun, gen 2, ant 2 tip de moun. Premye moun nan, moun nan li toujou kalm, li toujou apa e tou. Epi dezyèm moun nan, li cho, ou tande tout kote se li menm, se li menm, se li menm. Si y ap mete w chwazi ant 2 moun sa yo, kiyès w ap chwazi? Moun kal la, moun kalm nan paske ou ta renmen kalm, ou ta renmen ke ou gen yon bon, kòman di bagay sa, yon bon le passé, ou ta renmen gen yon bon, wi, yon bon avenir, ou ta renmen gen yon bon, bon, mo a echape m la, men se vrèman ou ta renmen gen yon bon le passé. M pa jwenn mo an menm, ok, n ap pran le passé. Nou ta renmen gen yon bon le passé. Se pou sa, fòk nou travay pou sa, pou nou gen yon bon le passé sa. Se pa demen pou n al travay pou sa, se mentnan ou jamè. Se sa. Anplis, pa kouri aji britsoukou tou, paske ou te ansanm avèk Pierre, li jis twonpe w, oubyen yon zanmi di ke li twonpe w, ou kite ansanm avèk Pierre pou sa, ou al avèk Jacques, Jacques fè w menm bagay la, ou kite avè l pou sa, ou avèk Joseph, li fè w menm bagay la, ou kite avè l pou sa. Ma chère. Kalme w. Kalme w ma chère, ma chère, calme-toi. Eseye chita panse di bon. Kisa m vle nan lavi a? Ki moun mwen ye? Kiyès mwen vle? Kiyès mwen renmen? Ki tip de moun mwen ta renmen genyen? Pran bout papye, ekri! Di pou bon, oubyen pale a Bondye. Di bon, poukisa m ap pase tout moun sa yo? Di sa, èske se fè yo fè m sa? Oubyen Bondye, m pa vle konsa. Pafwa, pafwa gen de lè fò w pase Bondye yon ti lòd. M konn sa pa bon, men pafwa, fò w di Bondye m pa vle sa, m pa vle pase anpil menaj konsa. Silvouplè Bondye, fè Pyè yon jan, fè m twouve tout sa m vle a nan Pyè pou m pa wè nan Jak lan. Timoun, antouka. Je sais, ou pa ka kite Pyè a Jak, paske tout de gen yon bagay w ap chèche nan yo. Men, jis panse a avni w. Jis panse, kounye a ou pral kriye, ou pral kouche sou yon kabann. E gen de zanmi k ap di li te wè sa pou ou. Lè yo di yo te wè sa pou ou, paske pafwa yo konn ap pale w, yo di w non, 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 pa avèk ni Pyè ni Jak an menm tan, rete ansanm avèk yon sèl, ou menm ou twouve w popilè, ou twouve w zuzu, paske ou gen de menaj an menm tan. Nope, sa pa ni popilè ni zuzu. Moun popilè, moun zuzu sa yo, ou konn kote, ou konn kote y al twouve yo? Tèt Sent Katrin nan. Se la w al jwenn yo. Yo pwostitiye. Yo pa konn kote sa. Non, enben ok, m ap detaye pou nou. Yo pwostitiye. Yo lòt bagay. Moun sa yo se sa. Men moun de byen w ap jwenn yo sou biwo, w ap jwenn yo medsen, avoka, oubyen bagay sa yo. E se menm si ke ou ta wè w nan nivo, ou pa nan nivo sa, men fò w pa janm panse pi ba ke ou jan w ye a la. Toujou panse wo, paske se sa k ap fè w rive nan lavi. Menm si ke ou te wè w te gen yon goud lan la, di, ah, kanmenm m ap prezidan. Depi w gen pouse pozitif sa yo, pozitif, pozitif, menm si w pa gen yon goud la, la l ka tounen 20 goud demen, 20 goud ap mennen 40 goud, 40 goud ap mennen 100 goud. W ap rive. Jis yon detèminasyon. Jis pou nou fini ti videyo a, m ap di w, menm si ou wè ou gentan pase Pyè, Jak, Jan, Jozèf, tout, avni w pa fini. Jis kounye a, si ou gentan gade ti videyo sa, ou pran yon ti konsyans, avni w pa fini, kanmenm, ou ka toujou prezidan, ou ka toujou depite, ou ka toujou senatè, ou ka toujou avokat, kenenpòt sa w ye a, lavi pa fini, ou ka toujou li menm. Li menm. Jiske Eseye kite sa w ap fè a. Eseye jis pran konsyans, chita pale ansanm avèk tèt ou, eseye wè kiyès ki bon pou ou, kisa k ap bon pou ou, kisa k ap bon pou avni w demen pou w pa kite tras ou dèyè pou, oh entèl Jenny m te konnen w wi, m te sesi, m te sela. Ok moun nan te konnen w men ou chanje. Ou se yon bèl tifi e fò w briye. W ap briye o non de Jezi. Amen. Bon guys, nou pap kontinye paske si nou kontinye n ap gen anpil bagay pou nou di w. Men n ap kanpe ti videyo a la. Pa bliye se te DMG Haitian Family ki te ansanm avè w. Ki te pote yon ti konsèy pou nou, pou jenès d'aujourd'hui nou wè ki prèske deraye. Wi nou jèn. Wi nou jèn. E pa dèske nou pafè. Nou pa bon tou. Nou gen ti defo pa nou tou. Sa ka rive nou pa fè sa, nou fè yon lòt bagay. Wi nou jèn tou. Men nou pa fè sa w ap fè an. Sa ka rive nou fè yon lòt bagay ki pi mal pase w, en. Men, jiske nou te jis pote ti konsèy sa pou nou. Eseye panse timoun. Se tou. Ben, pa bliye pataje videyo ansanm avèk yon lòt zanmi w pou l eseye pran konsyans de sa l ap fè a. Pou l eseye pran konsyans de kisa li ta vle ye nan pour l'avenir. Donk, pataje, kòmante, kite yon ti kòmantè pou nou. Si w vle ban nou yon konsèy tou, kite l pou nou, n ap pran l, n ap resevwa l. Donk, mèsi e pa bliye like ti videyo a tou. Nou renmen nou timoun, se pa dèske nou rayi nou ki fè n ap di nou sa. Donk, nou gen lanmou DMG pou nou. K ap debòde. Ben, bye! Bye guys, je vous aime beaucoup. Puis à bientôt. Paske nan lòt ti videyo ankò. So, mèsi paske nou te pran ti tan sa pou nou te gade nou, pou nou te koute nou. Mèsi bokou. E si nou gen yon konsèy pou nou ba nou, n ap tann li nan kòmantè a. Si nou gen yon sijesyon, n ap tann li nan kòmantè a. E si nou gen yon sijè nou vle ankò pou nou debat pou nou, n ap tann li nan kòmantè a. Mèsi! Bye!